chemen fè nwa. Chak kou l ap souri, m jwenn lespwa. Men lavi rache san avètisman, kite m an silans avèk kè san jan. Yon flanm ki ale. Lanmou ak lè kou ap fè flanm dife. Nan chak mouvman mwen santi li vre. Medam yo swete konn sèk byen. Pandan nou danse, lavi san pwoblèm. Kle kou, kle kou, fè m santi m vivan. Kle kou, kle kou, lanmou nan tout mouvman. Medam yo mande, se li yo vle tande. Nou remèsye sa k fè tout bagay posib vre. M ap kite chanm nan pou ou wi. E chanm nan m kite pou ou, m ap kite l pou ou wi. Ou te konn tout sa k ap dòmi? Pa touche m mwen di w. Danse kle kou toutolan san kanpe. Chak pa s on chofè, n ap swiv san bliye. Mizik anlè kò nou ki charye lavi. Wi, lanmou ak kle kou, men sa n ap priye. Kle kou, kle kou, fè m santi m vivan. Kle kou, kle kou, lanmou nan tout mouvman. Medam yo mande, se li yo vle tande. Nou remèsye sa k fè. Bon m di w cheri, pale nan papi non. Sa w santi? Èske w manje deja oubyen m santi w pa nòmal? Sa k pase? Èske w gen yon pwoblèm? Ki pwoblèm ou genyen? M manje wi. Ou manje, apre sa, sa w santi? Paske m santi m wè w vrèman atriste paske sa parèt nan vizaj ou. Sa w santi? M pa gen anyen. Ou si ke w pa gen anyen? M pa gen anyen. Ou mèt pale avèk papi w cheri. Ou konnen m renmen w anpil. M pa gen anyen. Pale avè m non. Poukisa ou di m ou pa gen anyen? Gade kòman w bèl, men m santi ke anndan w pa bèl. Sa w santi? Sa w genyen? Manman w fè w yon bagay? Oubyen m fè w yon bagay? E pa ou menm non. E pa mwen menm? Oh, men sa k pase? Sa w genyen? Depi avantyè m pa janm avè w, e sa k fè sa ap ban m pwoblèm. Ou santi absans manmi li vrèman manke w? Ok cheri, ou konnen mwen, m ap pale avèk manmi, petèt m wè si l te ka chanje. E m panse manman w tou, m panse l ap konprann mwen. Paske m panse se nou de an ki pou met tèt nou ansanm pou n kapab edike w e pou n kapab leve w. E se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè w viv. Paske m panse m ap pale ansanm avè li. Ou mèt rete cool epi lè fini n ap jere sa tande. Ou konnen anivèsè w gen pou l rive. N ap prè pou n fè bèl ti bagay pou ou, pou n soti ansanm avè w. Ok? Anbrase m non, anbrase papi non. Ok, m pral pale avèk manmi e an atandan m ap tann li rive. Ale al pran ti dlo mwen, apre sa, n ap jere sa. M ap jere sa ansanm avèk li. Ok? Dakò, papa. Dakò. Mwen te kwè nan ou tankou solèy nan syèl. Mwen te pataje tout verite m san okenn Cheri, m bezwen konnen egzakteman ki pwoblèm lan. Paske Ou sonje ke depi avan, se pa t konsa. Ou te toujou di m nan mwen menm ou jwenn bonè. Nan mwen menm ou jwenn tout sa w bezwen. Ou jwenn bonè, ou jwenn lapè. Men poukisa cheri kounye a tout pwomès ou konn fè m santi chanjman an fèt depi lè ke sa fin fèt, m santi w chanje. Poukisa? Depi sou sa, se ou menm ki pwoblèm nan wi. Depi an menm se di yon lwa k di sa ke depi w fin marye avèk yon fi, pou met fi a nan yon kwen nan kay la, sa vle di pou l ap jere aktivite manje, bagay sa yo sèlman, pa vre? Li pa ka, li pa gen ladwa soti, pou fè ti soti avè l, epi tou, anplis, ou te konn fè Men cheri, m pa, talè, talè. M pran san m pran tan m pou m tande w byen vre wi. M te ka aranje sa ansanm avè w. Men malgre, depi lè nou marye a, pa gen yon chanjman, yon lòt chanjman nan kay la, paske e marye ou t ap tann nou marye. Avan tou, ou te konn fè yon seri de bagay, ou te konn mete pafen, kounye a ou p ap met pafen. Men. Ou te konn benyen, kounye a menm benyen ou p ap benyen. M pa ka, m ase a sa yo. M pa ka sipòte jès sa yo ankò nan kay la la, m pa ka sipòte yo. Men cheri, m konprann, men si. Ou konprann, ou konprann, ou konprann kisa? Si m gon bagay nan mwen k pa bon cheri, se ou menm ki pou di m li, paske pa gon lòt moun, ou se miwa m. Tout bagay se mwen k pou di w yo. Sa vle di ou pa konnen pou benyen, ou pa konnen pou met pafen, bagay sa yo se mwen k pou di w yo. Pa vre? M konnen cheri, men ou kapab pale ansanm avè m. Soti devan m nan, leve, leve, leve devan m nan, leve Men non cheri, m pa ka tande w la ankò, m pa ka tande w, leve devan m nan. M vle sa aranje cheri. Leve! Mwen di w leve devan m nan. Poukisa cheri? M pa ka tande w ankò k ap plenyen, k ap di w pakèt bagay ki pa gen sans la. Ou mèt pouse m cheri, m pa. Leve, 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 m pa ka sipòte w la. Leve kite la pou. Ban m yon chans non cheri, poukisa? M pa gen afè chans la pou moman sa, ok? Leve. A men cheri, lè n ap diskite konsa, ki egzanp n ap bay sa? Leve devan m nan, soti devan m nan mwen di w. M pa ka tande w la k ap chante devan m nan la toujou. Ki egzanp n ap bay sa? Kounye a ou se yon ti bebe, se mwen k ap pou di w dis, dat, sesi, sela, bon, sa pou mete, sa pou pa mete, pa vre? Cheri, ban m di w. E si a m gen, e si a m ap leve kounye a, m pa gen yon. Ban m yon ti chans, ban m yon ti chans, please, please. Cheri, ou konnen nou gon timoun pou n leve. Mesye, mwen di w leve devan m nan, ok? Nou gon maryaj, cheri. Fò n ka met tèt nou ansanm pou n sove maryaj lan. Èske n ka kite maryaj lan gache konsa? Poutèt ke nou marye, se manman w mwen ye pou sa, manman w pa t gentan moutre w sa pou te fè, pou te konnen pou te benyen, pou te mete pafen, pou te fè tout sa. Men m pa rive jis la, cheri. Oh! Sa m ye pou ou, pa mari w m ye? Ebyen, m ap fè w konnen sa jodi a, mwen te pran tan m pou m te tande w. M te ka ranje tout bagay vrèman. Men akoz de atitid sa yo, m pa ka sipòte yo. Ok? Ban m di w cheri, èske e pa mari w m ye? Laisse tomber mesye. Ok? Men m pa ka kite sa cheri. Pa touche m! Bebe, pa tann dat telefòn sa ap sone la. Ou pa janm pran apèl la. Ou konnen m pa t la kounya m vini epi fòm soti m ap fè yon ti balade. Ok bebe, ou konnen pwogram nou jodi a? Ya. Ok, ebyen kounya la, kote w ye la pou m rive sou ou? Bon kote m ti balade la, jan m di w la, m pran ti balade. Ebyen dakò cheri, aprè kèlke tan la m ap rive sou ou, dakò? Ok, ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò bebe. Ya. Ya. Ou konnen bebe, ou konnen. Ou konnen wout la, avan ke m rive la, ou konnen. Ok bebe, rezon ki fè m rele w kote w ye la, se ke m bezwen w, paske m gen yon kesyon m te poze w avan fwa pase a, ou pa t janm ban m repons la. Paske ou konnen w se yon moun ke m renmen anpil. Wi, ou toujou di m sa, men ou konnen nou pa t wè pou nou te pale. Men mwen cheri, anplis tou e pa pou sa m vin la, eksetera. M vini paske ou te di m konsa w ap ban m yon repons jodi a. Mwen vin pran repons paske li lè bebe, li lè li tan pou nou nan fwaye pou n ap viv menm kote. M ap santi m alèz, se sa k ap fè m plis santi m ap viv nan mond lan. Stop. Bon, m byen di w m ka eseye konprann ou, sa ka rive. Ou renmen m vre. E m konn lè yon moun renmen yon moun kisa sa ka fè. Men anfèt tou, ou gen mari. Oh, m gen mari. Ya. Men bebe ou te konnen m te gen mari o premye pozisyon. Ou te konnen ke mari m te la. Wi, men m pa kijan kòmsi m pral kraze yon fwaye yon moun. Sof si yon sèl bagay. Stop. M ap fè w konn sa jodi a mwen pa ansanm a misye ankò. Ok? Se ou k prefere m kounye a. Ou si sa? Wi, se ou menm ki prefere m kounye a. M pa ansanm avèk misye. Ah, Met sa de kote, ann pale ak sa nou gen bezwen. M te gentan di w sa, alò m te di w sof man si w dakò divòse a misye. Men san sa, jamè m pa t ap ka avè w. Divòse w di wi bebe. Ou konnen se yon bagay k ap vrèman difisil. L ap difisil men si w pa fè l. Ki fwa? Ebyen ok. Antouka, m al panse. Ebyen ok. Lòt fwa. Bon, cheri, e m konnen gen bagay ki konsène mwen, mwen ansanm avè w, alò, m p ap entèveni sou sa. E sou bagay ki konsène mwen, mwen ansanm avè w yo, bon, m pa ale sou sa paske m pa vle diskisyon nan moman sa, paske se pa diskisyon ki m twouve ki nesesè. E sa ki konsène ansanm avèk Sya, jodi an se anivèsè l lan. Talè a m tande w te di w ta pral soti, men ou konnen. Se pitit nou, se nou de an ki fè l. E nou pa ka, nou pa ka inyore jou sa, se yon gran jou. M panse ou menm tou, m panse nan moman konsa, m konnen w te gen yon doulè e ki te vrèman ap ba w pwoblèm, jistan Bondye fè gras, ebyen delivrans lan fèt. Men jodi an, li enpòtan pou n ta fè l viv, pou n ta fè l viv, pou n ta pase jou sa ansanm avè l, pou n ta fè l santi ke li gon moun bò kote l. Ou byen di, ou byen pale jiskaprezan. Paske ou di konsa, fòk nou ta fè l wè. M konnen tout sa yo, m konnen tout sa pou m fè. Si m te sou desizyon fè yo, m panse se pa ou menm ki te pral di m men sa, men dis, men dat, men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. Sa e pitit ou. Se anivèsè Sya, w ap pran swen w soti ansanm avè l. Pa vre? Jodi a m gen plan m kote m pral soti ansanm avèk zanmi m. M gen yon seri de aktivite m ap mennen ansanm avèk Men cheri tande, ou pa ka kòmsi met okenn bagay nan ajannda w, nan kalandriye w jou pitit lan. Mwen te gen pwogram mwen jodi an, m p ap ka rete. Fòk m ale, ok. Sa vle di cheri nan jou anivèsè pitit nou ou pa deside disponib pou li. Èske w tande oubyen ou pa konprann? Hein, di m non. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, si ke ou se pitit ou, li soti nan zantray ou, alò menm si se mwen menm ki papa l, men se ou menm ki redi, ki pouse, ki fè l, ki te santi doulè a, ou chwazi reyaji konsa, men pa gen pwoblèm cheri. Oubyen w di mwen menm ki te santi doulè a. Enben ok baby, pa gen pwoblèm, dakò. M soti. Ok. Pa gen pwoblèm.